pèmèt Ayisyen antre Latiki pa pil, pa pakèt, li te konn fasilite yo, li te konn pèmèt yo legalize yo. Nan moman n ap pale w la a, fòk m di w, reyalite a li chanje drastikman. Si w gen zanmi w, si w gen fanmi w, si w gen moun ki pwòch, ki sansib a ou menm nan peyi Latiki, ou pa gen lòt altènativ nan moman an la, se ankouraje yo, degaje yo kon mèt Janjak pou yo kite peyi Latiki, pou yo chaje yon lòt destinasyon oubyen pou yo retounen nan peyi Dayiti. Paske dezòmè, Prezidan Erdogan yo deside yo pa nan kòkòday ansanm avèk Ayisyen ankò, yo pa nan legalize Ayisyen ankò, e yo menm ale pi lwen. Yo menm ale pi lwen kote yo di yo menm yo pap nan peye avyon, yo pa gen avyon disponib pou pèmèt moun yo retounen. Depi yo kenbe yon moun ilegal andedan peyi a, y ap mete w nan prizon, y ap envite fanmi w achte yon tikè pou yo kapab ou retounen nan peyi w. Si fanmi w pa kapab fè sa, y ap kondane w, y ap mete w nan prizon, petèt ou kapab mouri, fanmi w kapab pèdi tras ou de manyè definitif. Se sa k fè nan moman an la, youn nan pi gwo mouvman ki genyen nan tout Ayisyen ki t ap viv nan peyi Latiki, se degaje yo tankou Mèt Janjak pou yo kapab kite peyi Latiki. Menm sa ki te deja legal yo, imedyatman dat m te kapab di w rezidans ke yo te genyen an rive, yo di definitivman yo pa nan kesyon renouvle e rezidans pou Ayisyen ankò. Desizyon sa a li ap afekte konsiderableman paske te genyen deja gen yon gwo mouvman, te genyen anpil, anpil, men vrèman anpil Ayisyen ki te deja rive Latiki. Yo anonse pou.